Prezidan Abinader fè konnen nan Nasyonzini a nenpòt ki moman l ap atake Ayiti. E prezidan Abinader di nan Nasyonzini li pale ansanm avèk jeneral lame dominiken an, li di l pou l motive tout sòlda yo atravè fwontyè pou yo ranfòse fwontyè yo davantaj paske li menm li fè konnen l ap atake Ayiti. N ap mande popilasyon an pran responsabilite yo pèp ayisyen, leve kanpe, pa tann se lè dife a rantre rantre anndan kay ou pou leve kanpe. Konplo ki sòti bò kote la Repiblik Dominikèn dirèkteman, se pou nou pale de sa, se pou nou sansibilize popilasyon an, paske nasyon an an danje. Nou wè nan kad tribin Nasyon Zini, bò kote ebyen prezidan Abinader ki fè gwo gwo deklarasyon, medam mesye, jan nou di l fò nou pran sa trè trè o serye, kote ke Abinader fè konnen an tou moman yo kapab atake Ayiti. Mezanmi, m panse fò nou pran sa trè o serye, lè ke ènmi an anonse an tou moman l kapab atake w, pandansetan nou wè medya lokal yo, yo menm, y ap pale de rabòday, y ap pale de plezi, pandansetan, ebyen nasyon an an danje. Brèf, nou menm, m panse ke l nòmal pou n mande popilasyon an mobilize l, fò n fè preparasyon okazou se yon bagay ki ta rive pou n prepare nou, paske jan nou di l, an nou pa kwaze bra nou, an nou prepare nou. Pa tann se lè dife a antre lakay ou pou ap rele ponpye. Paske jisteman, Abinader nan kad tribin Nasyon Zini, li fè konnen ke gang yo, ojektif gang Viv Ansanm, nèg sa yo bezwen rantre sou fwontyè a yon fason pou y al Sendomeng. Donk, misye di an tou moman, li prè pou l atake Ayiti. Èske w tande koze? An tou moman nèg yo ap chèche pretèks. Nèg yo ap chèche pretèks yon fason pou yo kapab met pye yo an Ayiti la. Brèf, mezanmi, fòk gon bagay ki fèt, fòk gon bagay ki di, fòk gen de medya serye ki kapab sansibilize popilasyon an pou nou di sa p ap pase, konplo sa, nou wè l, nou konprann li, ebyen ann pa kite sa rive, paske menm nèg CPT sa yo, menm nèg gang yo, yo tout yo fè alyans kont Ayiti, medam mesye, se sa pou nou konprann la. Ban mwen fè nou tande ti ekstrè sa, zanmi sa, misye gentan konprann sa. Moun Wanament, ebyen k ap denonse konplo sa medam mesye. Abinader te fè nan Nasyonzini, kote ke prezidan Abinader kanpe li di li te pote plent nan dosye Ayiti a. Prezidan Abinader fè konnen nan Nasyonzini a nenpòt ki moman l ap atake Ayiti, paske Prezidan Abinader fè konnen nèg ki gen zam yo nan peyi a an palan de gwoup Viv Ansanm, li di a nenpòt ki moman nèg sa yo gen pou atake fwontyè la Repiblik Dominikèn. E Prezidan Abinader di nan Nasyonzini li pale ansanm avèk jeneral lame dominiken an, li di l pou l motive tout sòlda yo atravè fwontyè pou yo ranfòse fwontyè yo davantaj paske li menm li fè konnen a nenpòt ki moman l ap atake Ayiti. Nou menm, antanke jèn gason, nou menm, antanke konbatan, n ap voye yon mesaj klè, yon mesaj solanèl bay prezidan Abinader pou nou fè Abinader konnen pase l. Lè w pran yon nèg tankou prezidan Luis Abinader, se yon nèg ki soti o Liban, ki se twazyèm jenerasyon an Repiblik Dominikèn, e misye vini nan yon bato avèk yon zèl sapat nan pye l, yon ti bout chòt avèk yon mayo tou sal! Jounen jodi a la, prezidan Abinader, Abinader fè bèl an Repiblik Dominikèn. Si jounen jodi a la, Abinader ka sa l ye a la, si jounen jodi a, Ayiti ka nan ensekirite jeneralize pa rapò a kantite zam, pa rapò a kantite bal ki gen anndan peyi a, Prezidan Luis Abinader pou bokou nan ensekirite peyi a. E anpil moun konnen, jeneral nan lame dominiken yo, kapitèn yo, moun sa yo nan trafik zam, yo nan trafik bal. E majorite zam ki rantre anndan peyi a sou fwontyè an palan de sou fwontyè la Repiblik Dominikèn nan nou gen relasyon avèk la Repiblik Dominikèn, se pa Sendomeng yo pase. E sa k fè nou menm nou di, deklarasyon Prezidan Luis Abinader fè a, se yon deklarasyon si nou gen, si nou gen leta, si nou te gen, si nou te gen dèzòm onèt anndan peyi a, leta te pran responsabilite l. Se yon deklarasyon pou prezidan konsèy CPT a, premye minis la, ta sipoze ranfòse fwontyè yo davantaj avèk anpil militè. Paske deklarasyon prezidan Abinader fè a, se yon deklarasyon ki soulve pèp ayisyen an. E nou menm, n ap voye yon mesaj klè bay nèg ki gen zam yo anndan peyi a, espesyalman Viv Ansanm, jounen jodi a la, se pa yon deklarasyon piti li ye. E jounen jodi a la, nèg ki gen zam yo nan men yo a, yo ta sipoze depoze zam nan pou yo ta p ap reflechi a peyi. Nou menm antanke jèn ki gen san Desalin nan nou, ki gen san Boukman nan nou, ki gen san Kapwa Lamò nan nou, e nou menm nou di, se ra se ta. E yonn nan rezon ki fè m ap voye yon mesaj klè bay nèg CPT yo, espesyalman Leslie Voltaire, espesyalman Fritz Alphonse Jean, nèg yo gade deklarasyon prezidan Abinader fè a nan Nasyonzini kòm une lettre à la poste. Jounen jodi a la, yo p ap janm pran deklarasyon sa a. Yon deklarasyon serye ke l ye, men jounen jodi a la, nèg yo se esklav a talan yo ye, se esklav dè chan yo ye, y ap travay ansanm avèk bòs yo ki se Abinader, jounen jodi a la, e sak fè jounen jodi a la deklarasyon prezidan Abinader fè a nèg yo pa bay yon repons. E nou menm nou di, kèlkeswa desizyon, kèlkeswa sa Abinader vle fè, nou menm antanke jèn gason, tou le 10 depatman an sipoze mobilize jounen jodi a la pou nou bay Prezidan Abinader yon repons. E Abinader gen yon bagay nan tèt li, gen yon objektif nan tèt li, se okipe tout lil la, se yon bagay ki nètman diferan. Nou menm nou se premye nwa, nou se premye pèp nwa ki lib. Jounen jodi a la nou fè 23 zan ap okipe la Repiblik Dominikèn. Jounen jodi a la, pou yon ti vakabon tankou Abinader, pou yon ti malandren tankou Abinader, pou yon vwayou tankou Abinader, jounen jodi a la, ap ranse avèk souverènte peyi a antanke premye pèp nwa. Si jounen jodi a la, nou pa t gen delenkan nan tèt peyi a, nou pa t gon CPT bwakè anndan peyi a, nou pa t gon CPT kidnapè anndan peyi a, jounen jodi a la, antanke yon ti malandren tankou Abinader ki soti o Liban, kote Abinader, kote peyi Abinader soti a o Liban, se bonm, se grenad, se misil ki t ap tonbe, Abinader pa t ap fè frekansite sa l fè anndan peyi a laprès.